Mwen menm jiskaprezan, m pye goumen an. Epi si yo pa vin pran m, yo mèt vin pran m. E èske gen moun, konbyen moun ki mouri nan vilaj la e konbyen moun ki mouri nan zòn Teyat Nasyonal? M pa konnen. Depi lòtrejou bal ap pete, m pa konnen si bal, ou konnen bal yo se yon bal kalibre, m pa konnen kay yo, kay yo pa bon, m pa konn si moun mouri andedan kay, m pa konn si moun mouri sou do bwadchenn, epi anwo lapolis ap pete, pilòt ap pete, pati 5 segonn la ap pete tou, nan kote bal tonbe, bal tonbe. M pa konnen, m pa ka verifye. Ok. Men kounye a, èske, sa vle di ke goumen sa a, selon ou menm, goumen sa a pap kanpe? Goumen an pap kanpe? Goumen an pap kanpe. Bon lapolis yo fè yon sèl a Pilat. Epi tou, nèg gouvènman yo ba nèg yo kòb. Epi pou nèg yo jete m tout kijan l ap janm kanpe? Men kijan pou bagay sa ka fini, pou baz sispann tire nan zòn nan? Kijan pou lapolis ap pran responsablite l, l ap fè pilòt ret nan wòl nou, e nou n ap ret nan wòl nou, wè se bon pouki tout moun ret lakay yo, m pa ka ret lakay mwen? Kòmsi poutèt Alix te gentan mouri a, poutèt tout bagay sa? Ki kaka sa? Eskize. Men Anèl, lè w pran lari jodi, lè w kite baz ou jodi a, ou pran lari, ou tout pa egzanp bò. Non, nèg yo kite baz yo pran lari tou, yo vin rankontre m. Se tout dwa la pou m janbe li gen, se sa k pi fèb la pou l pase. Ok? Sa k pi fèb la pou l pase. Men kounye a, kisa lapolis di nan kesyon sa a? Lè, m pa kache di w, m pa kache di w, wè, tout nèg mwen yo, manman yo mouri deja, papa yo mouri, pou le moman koulye a, ok? Manman yo mouri, papa yo mouri, menm grann yo mouri, ok? Ou wè la nou menm nou san fanmi, ok? Gen de bagay m pap pran, m pap pran nan men nèg ankò, ok? Menm Babilòn nan li menm, si l bon Babilòn, e pa tout kò l. Si l move Babilòn, e mete kò yon kote, ok? Pase nou pa konnen, manman nou mouri, papa nou mouri. E tout sa nou gen yo, se yon pakèt san manman nou gen. Epi tou, se nan touye yo met tèt yo deyò. E Fayzi, si yo kite m jere pòtay, si yo konn bout, epi yo kòmanse sèke la pou m pa jere pòtay. Ok? M pa konnen. Si yo ka jete m, yo jete m. Mwen m ap fout, mwen m ap kòmanse fout yo dife. Mwen, batay mwen m ap vire la dife, m pa pè yo. Kòmsi yo lage tèt kale, yo lage kòmsi mwen menm, ki kaka sa menm? Yo lage tèt kale kòmsi pou l ap mete ansanm ak ti bra. L ap pike bouda nèg ravin yo. Nèg kòf dòmi sa a la pou li, sa ap pike bouda mesye an. Tankou, m ap atè m ap fè l detounen avè l. Kounye a, kisa w ap di peyi a la menm? M pa konnen. Peyi a li menm bon prezidan peyi a. Yon prezidan ap pran reskonsablite. Li menm li konnen li kanpe nan yon sèl bò. Li kanpe nan yon sèl bò l kanpe. Li kanpe nan lòt bò kòmsi e moun yo ye, nou menm nou pa moun. Yo toujou ap vin di nou p ap fè sosyal. Yon fason pou yo kraze bouda nou. Kisa yo ba nou? Kisa yo ba nou epi kisa yo di y ap ba nou tou? Yo pa di y ap fè sesi, n ap fè se lòt bò, kòmsi y ap moute nan ti bwa avèk gwo machin ofisyèl yo, kòmsi e gran ravin, vilaj ki pa bon, wè fwa isi, si se gran ravin, bisantnè, k ap fè yo pa prezidan, m pa konnen. Mwen yo vin mete m nan bagay gouvènman, jiskaske m pa gen kòb gouvènman nan men m. M pa nan politik, epitou. 5 segonn jiskobou. M pa konnen. Si yo vle tye nou pa foul, si yo tye isi. Epi tou nèg yo, yo gen plizyè machin. Nèg yo sèvi avèk kilè on jenn ap soti pou yo touye l. Depi jenn nan rete andedan, yo di l li nan baz Anèl, yo touye l. Kòman? Chak moun ap regle afè pa yo. Ok. Konprann? Chak moun ap regle afè pa yo. Konprann? Epi tou mwen menm, wè jiskaske lapolis pa ko mouri. Wè lapolis pa ko mouri? Wè lapolis pa ko mouri? M pap di anyen. Mèsi anpil Anèl. Mèsi. Anben ok, pa gen pwoblèm.